Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon resèt lam mwen pote pou nou. Se yon pate lam. Pate lam sa a, se yon bòfrè m ki ban m resèt lan, ki voye l ban mwen, ki wè l nan yon kote nan entènèt lan, ki voye l ban mwen. Alò, li di m fò m fè l. Alò, Pierre Richard, merci beaucoup. Alò, se resèt ou a m ap fè jodi a. Pou kòmanse, m kale lam mwen. M gen chans m jwenn yon bon lam. Le pli souvan, lè w achte yo Etazini, anndan yo konn nwa. Lè w achte, si w di si w achte youn gen dwa bon. Mwen menm bò lakay pa mwen, se konsa li ye. Gen moun ki ka abite kote yo konn achte bon lam, men mwen m pa janm jwenn bon yo. Gen lè mwen menm depi yo bon yo wè m, yo kouri. Bon, fwa sa m jwenn yon bon. Ok. M koupe l tikal, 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 lè w fin kale lam ou. Epi ou koumen wè, nou wè ki gwosè m koupe yo. Epi kounyela mwen prale blende yo. Ok. M pran bè, m pral mete bè ladan anvan m blende l. M montre nou bè a avan m fonn li, pou nou ka wè ke se bè li ye. Kounye a m mete lam nan nan blender a, mwen mete epis, epis, byen epis. Mete bè a. Si w vle la, ou gen dwa ajoute tout kalite bagay. Ou gen dwa met piman, ou gen dwa mete tout lòt bagay. Mete yon ti sèl. Mete pèsi. Ou gen dwa ajoute pwav, piman pike, tout sa w vle. Ok? Tankou se yon akra w ap prepare. Epi m blende l. Ok? M byen blende pat mwen, lam nan. Lè m fin blende l, mwen mete l nan yon asyèt. Mwen pral kite l repoze. Ok, l pa bezwen repoze non, mwen menm ki di sa. Mwen mete l tankou se yon akra w ap fè, tankou yon pat akra ou prepare l. Apre sa, kounye a, m pral fè yon sòs, m pral fè yon aransò, yon fas aransò pou m mete anndan l. Ok, se sa k pral ba l gou djanm, ki pral fè l kanpe djanm, ki pral ba l bon gou pate a. Ok? Kounye a, m mete pwavwon, zonyon, aransò, epi m rache yon piman pike, m mete ladan l. Mwen, se la piman pa m nan prale, piman pa m nan, m pa mete l nan pat la, m mete l nan fas la. Ok, mete grenn piman yo pou l ka byen pike. Ok, pou l ka byen, byen, byen pike. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Kounye a, m mete ji sitwon. Ok. Si chak moun pataje l avèk on moun, epi fè yon kòmantè, silvouplè, fè yon kòmantè anba l. Pataje, kòmante, pou chanèl la ka avanse. Kounye la, men pat mwen prepare, sòs mwen prepare. Kounye a, m pran yon ti papye wax oubyen parchemin, papye parchemin, parchment paper. Mwen mete sòs aransò a ladan li, fas aransò a. Epi mwen itilize papye wax la pou m fèmen l. Ok, se konsa mwen fèmen l. Paske si w fè, ou pa ka fè l alamen, pat la twò mou. Pat la ap pèdi fòm li, l ap kraze nan men w. Ok. Kounye la pou m fri li, m annik ouvè papye a. M pral lage l nan lwil la. Ouvè papye, lage nan lwil. E konsa m fri yo. Ok. Lè m ap reflechi, lè w gade resèt sa, ou ka itilize plizyè bagay ou fè yon sòt de pate konsa. Sitou moun ki pa manje farin, moun ki gen selyak, ki pa manje farin, sa se yon bon fason pou yo fè pate oubyen lòt ti bagay fri sa yo lè yo renmen, sa yo renmen yo. Epi kounye la, men ni men sa m t ap pale nou an, ok, men pate mwen t ap pale nou an. Ok? Pate a byen anfòm, byen kanpe, bouch anba. Men anndan l, men aransò anndan l, bon lafimen ap sòti. Tout moun lakay mwen manje pate sa, pate a te ekselan. Epi that's it.